E, mezanmi, difèt ke nou pa konprann espanyòl byen, nou kòmanse ap espekile de yon bagay ke prezidan dominiken an di jodi a. Prezidan dominiken an pa di ke l p ap renouvle viza etidyan ayisyen yo Sendomeng. Non, l pa di sa, non. Sa misye di la, l byen pale, wi. Difèt ke nou pa konprann, nou kòmanse ap kritike l. Paske m gentan tande e Claude Joseph gentan fè misye repons, di l ke l pa prezidan lil la, ke Luis Abinader pran pòz li prezidan Sendomeng, li prezidan Ayiti tou. Rezo sosyo Ayiti, Bob C, Louko Dezi, pakèt pwogram televizyon kòmanse ap kritike nèg la, di l ke li pa pral renouvle viza etidyan ayisyen k Sendomeng. Li pa di sa. M pral tradui pou nou, tande. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta es una sociedad organizada. Nou tande? Nou tande sa prezidan dominiken an di la? Etidyan ayisyen yo te mèt kontinye kale mouda yo Sendomeng, yo p ap gen pwoblèm. Yo p ap gen pwoblèm. Tande? Misye ap korije yon pwoblèm de viza otomatik. Etidyan ayisyen yo te gen viza otomatik. Lè viza yo fini, otomatikman, yo remete viza pou yo ankò. Se sa misye ap korije. Viza ayisyen yo kounye a pral fèt manwal. Kou viza yo fini, yo pral ba yo viza manwal. Yo pral renouvle viza pou yo, e manwal. E manwal, se manwal yo di an kreyòl, manwal. Sètadi yo p ap fè l otomatik ankò. Sètadi yo pral revize chak etidyan youn pa youn pou yo wè kiyès moun nan ye. Misye di nan diskou a, li p ap dakò pou yo renouvle viza etidyan yo otomatikman san yo pa konn kiyès etidyan an ye. Paske gen dwa gen gang ki travèse fwontyè a antre Sendomeng, anpi li jwenn viza etidyan sa a, anpi l antre nan peyi a vin fonksyone. Se youn nan rezon sa misye pral fè viza yo, li pral renouvle viza yo e manwal. Li p ap renouvle viza otomatik ankò. Tout viza ayisyen yo pral renouvle, men li pral fè yo manwal, li p ap fè yo otomatik. Se sa l di. Pou ki rezon? Pou ki rezon m di prezidan dominiken an byen pale? Se paske rezo sosyo e pwogram televizyon ayisyen yo, jounal ayisyen yo pa byen konprann sa misye di an espanyòl ki fè y ap kritike l la. Misye byen pale. Pou ki rezon m di l byen pale? Ou wè viza etidyan sa yo, gen nèg k ap travay nan konstriksyon isit Sendomeng ki genyen yo wi. Gen bandi, gen gang ki travèse fwontyè a, antre Sendomeng, peye gwo kòb anpi yo jwenn viza etidyan sa wi. Ou konprann? Kounye a misye vle pou chak etidyan yo e solisite viza a nòmal, ou konprann, yo pral tcheke, yo pral verifye byen kiyès etidyan an ye, kijan l antre nan peyi a, kiyès li ye, anpi y ap ba l viza l pou l kontinye. Se sa l di nan diskou a. Misye di se yon kesyon de viza otomatik l ap elimine, li mete l nòmal. Tandiske tout jounal ann Ayiti, m tande non pwogram Louko Dezi ann Ayiti, Ezayi Seza kòmanse ap joure nèg la. Louko Dezi, e Bob se yon pakèt pwogram ayisyen kòmanse ap joure prezidan dominiken an. Menm Claude Joseph fè misye yon repons ki lèd anpil, anpil, anpil. Tandike nèg la byen pale. Li byen pale, difèt ke nou pa konprann sa l di a, kounye a nou kòmanse ap mal entèprete l. Sa pa bon, mezanmi. Li pa bon non, li pa bèl menm, menm, menm. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país. y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta sí es una sociedad organizada. E, mezanmi, difèt ke nou pa konprann espanyòl byen, nou kòmanse ap espekile de yon bagay ke prezidan dominiken an di jodi a. Prezidan dominiken an pa di ke l p ap renouvle viza etidyan ayisyen yo Sendomeng. Non, l pa di sa, non. Sa misye di la, l byen pale, wi. Difèt ke nou pa konprann, nou kòmanse ap kritike l. Paske m gentan tande Claude Joseph gentan fè misye repons, di l ke l pa prezidan lil la, ke Luis Abinader pran pòz li prezidan Sendomeng, li prezidan Ayiti tou. Rezo sosyo Ayiti, Bob C, Louko Désir, pakèt pwogram televizyon kòmanse ap kritike nèg la, di l ke li pa pral renouvle viza etidyan ayisyen Sendomeng. Li pa di sa. M pral tradui pou nou, tande. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta sí es una sociedad organizada. Nou tande? Nou tande sa prezidan dominiken an di la? Etidyan ayisyen yo te mèt kontinye kale mouda yo Sendomeng, yo p ap gen pwoblèm. Yo p ap gen pwoblèm. Tande? Misye ap korije yon pwoblèm de viza otomatik. Etidyan ayisyen yo te gen viza otomatik. Lè viza yo fini, otomatikman, yo remete viza pou yo ankò. Se sa misye ap korije. Viza ayisyen yo kounye a pral fèt manwal. Kou viza yo fini, yo pral ba yo viza manwal. Yo pral renouvle viza pou yo, e manwal. E manwal, se manwal yo di an kreyòl, manwal. Sètadi yo p ap fè l otomatik ankò. Sètadi yo pral revize chak etidyan youn pa youn pou yo wè kiyès moun nan ye. Misye di nan diskou a, li p ap dakò pou yo renouvle viza etidyan yo otomatikman san yo pa konn kiyès etidyan an ye. Paske gen dwa gen gang ki travèse fwontyè a antre Sendomeng, anpi li jwenn viza etidyan sa a, anpi l antre nan peyi a vin fonksyone. Se youn nan rezon sa misye pral fè viza yo, li pral renouvle viza yo, e manwal. Li p ap renouvle viza otomatik ankò. Tout viza ayisyen yo pral renouvle, men li pral fè yo manwal, li p ap fè otomatik. Se sa l di. Pou ki rezon? Pou ki rezon m di prezidan dominiken an byen pale? Se paske rezo sosyo e pwogram televizyon ayisyen yo, jounal ayisyen yo pa byen konprann sa misye di an espanyòl ki fè y ap kritike l la. Misye byen pale. Pou ki rezon m di l byen pale? Ou wè viza etidyan sa yo, gen nèg k ap travay nan konstriksyon isit Sendomeng ki genyen wi. Gen bandi, gen gang ki travèse fwontyè a, antre Sendomeng, peye gwo kòb anpi yo jwenn viza etidyan sa wi. Ou konprann? Kounye a misye vle pou chak etidyan yo e solisite viza a nòmal, ou konprann, yo pral tcheke, yo pral verifye byen kiyès etidyan an ye, kijan l antre nan peyi a, kiyès li ye, anpi y ap ba l viza l pou l kontinye. Se sa l di nan diskou a. Misye di se yon kesyon de viza otomatik l ap elimine, li mete l nòmal. Tandiske tout jounal ann Ayiti, m tande nan pwogram Louko Désir ann Ayiti, Esaü César kòmanse ap joure nèg la. Louko Désir e Bob, se yon pakèt pwogram ayisyen kòmanse ap joure prezidan dominiken an. Menm Claude Joseph fè misye yon repons ki lèd anpil, anpil, anpil. Tandike nèg la byen pale. Li byen pale, difèt ke nou pa konprann sa l di a, Kounye a nou kòmanse ap mal entèprete l. Sa pa bon, mezanmi. Li pa bon non, li pa bèl menm, menm, menm. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta es una sociedad organizada. E, mezanmi, difèt ke nou pa konprann espanyòl byen, nou kòmanse ap espekile de yon bagay ke prezidan dominiken an di jodi a. Prezidan dominiken an pa di ke l p ap renouvle viza etidyan ayisyen ak Sendomeng. Non, l pa di sa, non. Sa misye di la, l byen pale, wi. Difèt ke nou pa konprann, nou kòmanse ap kritike l. Paske m gentan tande e Claude Joseph gentan fè misye repons, di l ke l pa prezidan lil la, ke Luis Abinader pran pòz li prezidan Sendomeng, li prezidan Ayiti tou. Rezo sosyo Ayiti, Bob C, Louko Dezi, pakèt pwogram televizyon kòmanse ap kritike nèg la, di l ke li pa pral renouvle viza etidyan ayisyen ak Sendomeng. Li pa di sa. M pral tradui pou nou, tande. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta es una sociedad organizada. Nou tande? Nou tande sa prezidan dominiken an di la? Etidyan ayisyen yo te mèt kontinye kale mouda yo Sendomeng, yo p ap gen pwoblèm. Yo p ap gen pwoblèm. Tande? Misye ap korije yon pwoblèm de viza otomatik. Etidyan ayisyen yo te gen viza otomatik. Lè viza yo fini, otomatikman, yo remete viza pou yo ankò. Se sa misye ap korije. Viza ayisyen yo kounye a pral fèt manwal. Kou viza yo fini, yo pral ba yo viza manwal. Yo pral renouvle viza pou yo, e manwal. E manwal, se manwal yo di an kreyòl, manwal. Sètadi yo p ap fè l otomatik ankò. Sètadi yo pral revize chak etidyan youn pa youn pou yo wè kiyès moun nan ye. Misye di nan diskou a, li p ap dakò pou yo renouvle viza etidyan yo otomatikman san yo pa konn kiyès etidyan an ye. Paske gen dwa gen gang ki travèse fwontyè a antre Sendomeng, anpi li jwenn viza etidyan sa a, anpi l antre nan peyi a vin fonksyone. Se youn nan rezon sa misye pral fè viza yo, li pral renouvle viza yo, e manwal. Li p ap renouvle viza otomatik ankò. Tout viza ayisyen yo pral renouvle, men li pral fè yo manwal, li p ap fè otomatik. Se sa l di. Pou ki rezon? Pou ki rezon m di prezidan dominiken an byen pale? Se paske rezo sosyo e pwogram televizyon ayisyen yo, jounal ayisyen yo pa byen konprann sa misye di an espanyòl ki fè y ap kritike l la. Misye byen pale. Pou ki rezon m di l byen pale? Ou wè viza etidyan sa yo, gen nèg k ap travay nan konstriksyon isit Sendomeng ki genyen yo wi. Gen bandi, gen gang ki travèse fwontyè a antre Sendomeng, peye gwo kòb anpi yo jwenn viza etidyan sa a wi. Ou konprann? Kounye a misye vle pou chak etidyan yo e solisite viza a nòmal, ou konprann, yo pral tcheke, yo pral verifye byen kiyès etidyan an ye, kijan l antre nan peyi a, kiyès li ye, anpi y ap ba l viza l pou l kontinye. Se sa l di nan diskou a. Misye di se yon kesyon de viza otomatik l ap elimine, li mete l nòmal. Tandiske tout jounal ann Ayiti, M tande non pwogram Louko Désir an Ayiti, Esaü César kòmanse ap joure nèg la. Louko Désir e Bob se yon pakèt pwogram ayisyen kòmanse ap joure prezidan dominiken an. Menm Claude Joseph fè misye yon repons ki lèd anpil, anpil, anpil. Tandike nèg la byen pale. Li byen pale, difèt ke nou pa konprann sa l di a, kounye a nou kòmanse ap mal entèprete l. Sa pa bon, mezanmi. Li pa bon, non, li pa bèl menm, menm, menm. Los estudiantes haitianos que están aquí en el país no cambian su estatus, continúan su estatus y no van a tener ningún problema aquí. Lo que se está diciendo es que no va a haber una renovación automática y que tenemos que chequearlo, porque yo tengo que proteger a este país y chequear de que aquí no entre nadie de bandas ni de que estén ligados a otros sectores camuflajeados. Las facilidades que se le dieron a esos estudiantes se lo dio este gobierno. Y lo que estamos diciendo es que no va a ser automático, que se va a tener que chequear en cada caso. Porque si allá no chequean ni tienen ningún sistema, aquí sí tenemos que hacerlo, porque esta es una sociedad organizada.